Aujourd'hui c'est quel jour? Aujourd'hui c'est lundi. Timoun, jodi a pa lendi. Jodi a se jedi 15 desanm, 12e mwa 2021. Se pa sa lendi, madmwazèl? Se jedi ki make la wi, Sony. Ah, ok, eskize m, m pa t byen wè, te netwaye je m, paske ou konnen maten an m leve m pa gentan bwose. Lekòl la la. Aujourd'hui c'est jeudi. Pa mank de pratik, fò w presize. Konnen n ap vin fè tèt mwen. 12e mwa 2021. Oh, de. Ah, ok. E de ti baton sa m pa ka konprann nan. Ah, ok. De ti baton konsa e siyifi de de. Wi, ok. Chak ki dwa pase devan va prezante lè pa la. Pa prezante lè non. Wi, vini. Enben kòman sa fè moun ki devan mwen dèyè nèt m ye? Pase. Kijan m di ankò, madmwazèl? W ap pase devan bay non, bay laj ou, ki kote w sòti. Talè, m pa konprann. Epi an franse. Nan lekòl m ye oubyen manje ou pral manje? Poukisa w bezwen laj mwen? Ok, ou mèt pase devan bay non avèk ki kote w sòti, ki kote w abite. Flora amener Clara à l'école. Men gade kouman tifi dezòd, e pa dat yo voye timoun nan. Poukisa l pa janm rive la si yo voye l mete l lekòl? Epi te sipoze la ansanm avè nou. Wè sa e twò frekan paske m fè l. Mete w ajenou. Mwen pa konnen m te gen manman m la non. Ajenou. Mwen e lekòl m te vini mwen. Ajenou. M pa konnen m te gen manman m la non mwen menm. Ajenou m di wi. Eske bon fè Sony? Sony vini fè depi nan leson ou pa di l anyen. Eske bon te fè l? Bèt sapantye retire bèk ou sou mwen. Sa lekòl sa ye la menm, m pap vin lekòl sa ankò. Kounya lekòl la e pwogram li ye pwofesè. Li vini, li pa di anyen, ou pa di anyen. Li vini, li pa di anyen, ou pa di anyen, men e mwen, e mwen, ou pa tande byen di, ou pa tande byen di. E mwen pitit bannann nan. Silans! Madmwazèl la fè travay vit, m gen travay m ay fè Matisan. E Matisan rete? Sa fè ou pa jan gòj li gonfle w a de kochon. Mwen mi fè lè m leve maten an, ou menm. Pwofesè matematik, ou pap leve. Ou twò frekan. Madmwazèl rele pwofesè matematik la pou li vini vit li fè kou matematik la m ale. Pase m bezwen konn sa k ap pase nan matematik la m bezwen ale. Ou menm ki pou retire kochon an, bon mwen. Menm chifon. Madmwazèl retire. M vin lekòl la kò. Madmwazèl retire may ou siye tablo a. Paske ou pa ta ka, kijan w ap vini. Vin lekòl la kò. M ta eseye ba ou chemiz mwen pou mwen si w ap gen kè pou siye avè l vre. Ou ta bezwen yon gwo pwoblèm tonbe nan bouda w yo. Bon moun ou yo vin lekòl la. Madmwazèl, ou ti valiz siye l avè l. Ou pa vin pran nou menm nan. Oh, mezanmi. Mezanmi, pwofesè. Pwofesè. Pwofesè, lè w antre anndan, ou sipoze salye tout nou tout, tous les élèves ki ayi. Poukisa? Men poukisa ou jwenn madmwazèl? Ey, silans! M fèk pral nan klas la. Men se pou mwen ye, pwofesè, ou sipoze kite m pale, kanmenm ou te vin ap chante, e pa kabrit ou ye. Non la wè la e lekòl li ye, e lan klas ou ye. M pwofesè, m tout bagay, m pi chèf ke nou anndan klas la, ok? Epi poutèt ou pi chèf la pa gen pwoblèm. E may moulen pran te nap plante pran. Ey! Bon sa fè kote l chita? Madmwazèl ap te mete ajenou mèt la. Poukisa? Li twò bon timoun mèt la. Paske petèt madmwazèl la di e m tande Flora a mennen Kara lekòl, li di Kara te gentan pase bò la li te wè. Men kiyès ki bon m di m? Kiyès ki ba nou bagay sa? Madmwazèl la k ap sòt wi m tande Flora men Flora a mennen Kara lekòl. E nou kite Flora lakay l ap lave veso. E jan fè te mennen lekòl si ap lave veso. E sa m t ap di madmwazèl. E sa m di la, direktè k ap peye, madmwazèl ap peye, pa konn poukisa l peye. Wi, wi. Mèt la, silvouplè, se ti gason sa k ap vide ba Ou menm se e nonm ou ye ou ret ap mande gras pou li a. Mèt mete chita. Ou pe bave mwen ap vide. Ou te mèt fè gras. Mèt la mwen m poko di w pou leve misye. Paske misye vin nan klas la e brase ap fè nan tèt madmwazèl la ki kòz madmwazèl la ale. Jan w ap di m nan. Mwen pa, leve, leve, leve atè a. Ou achte vizaj ou mete ou leve. Non, kounye a mwen pa. Fini mèt la e pa menm di mèsi menm. Remete ajenou ankò. Mwen e pa manje ou te ban m la non mwen. M di mèsi. Wè, jodi a e mwen pwofesè matematik la, ou konprann? Non pa m se Nelson, talè. Tout moun te gentan konnen yo ti voksal ou ye la, wap vin di m pat konnen, m te mande w non. Epi pou sa te mèt la, E pou sa wè mèt la ap mete w retire w ajenou an. Wap fè frekan avè l. Ou menm nan ki ane manman w te ba w fout ou klere pase yon solèy cho konsa. M pat manje nan bòl mèt la non. M di tout moun konnen nan raje, ou konnen nan katon manje nan raje. E silans, silans nan klas la. Manmzèl la te gentan fè kou fransè avè nou wi mèt la. Non, manmzèl la fè sa pa kou fransè. Sa e ti malis. Manmzèl la kou fransè m byen kwè. Aprè midi l bay kou fransè. Mèt la m prèske goumen avè l. Men di Flora a mennen Kara lekòl li pa fransè. Li pa e vre fransè li ye mèt la. Se de egare. Si e kreyòl li ta di, si e kreyòl, li ta di, li ta di. Flora mennen Clara, li pral lekòl. Men li di a lekòl, e pa fransè li ye. Si t ap ekri an fransè, li t ap di Flora. Li t ap met L, V, W, Y, I. Ey, mèt la, resite leson an kòm mwen. Men non, mwen la matematik, oke? Ayayay, way. Jan m di w la, ou wè, la nou kòm, jan m te site ba nou an, men konsa l ye, men, antouka nou pa nan sa jodi a, ou konprann, y ap bay lòt. Mèt la, lè w pran boksè ou vin efase bagay la, sa w pral met sou ou talè? Non, sa m te sere l pou. Pa menm gen bagay pou pase fèt la menm mèt la. E pwofesè m yo, konbyen valè kòb m touche chak jou? E lòt mèt la touche pa mwen an. 15 goud a 40. E bon manje bonbon ansanm avè w paske ou vini tankou moun k ap fè chabon. Mèt la kounya la ki kou ou pral ba nou la, ki kou ou pral fè la? Kou matematik. Matematik. Mwen wè kou ekri matematik mèt la. Mèt la se kòb ki koute bagay sa ou vin ap vin manje adan w lan. Men bagay leta ye bro, sa w fich nan avè bagay k ap kase. Ou wè moun nan. Depi si m koute ekri matematik li. Li fè bred tè a tankou se bred frijidè. A Sony m ap pale wi mèt la. Ee, mesye Bouldò. E ou yo y ap di ke le Bouldò k ap bay pwoblèm nan lekòl isit la. Mèt la w site non m twò fò nan bèk ou. Konn dwa pale mèt la. Lè fini ou menm ou pa respekte mèt la non ou menm. M bouke menm sa m pa manje nan bòl mèt la. Bon m di nou. Oh oh. A vle di rele Nèlkon, Nèlkon. Nelson, Nelson. Ah ok, Nelson. Nelson. Ok. Nelson. Kreyòl. Nelson Kreyòl. Mwen vin avè nou nan matematik la, m pa poze nou anpil kesyon. Mèt la, mèt la, kesyon. Je vais poser une question silvouplè. Manman w sanble te renmen fè son, li te rele w Nelson. Non, bon bagay, natirèl. Li te renmen alsiyis. Sa ka di sa, sa pa di alsiyis, sa di Nelson. Men si e si, Fèmen dan w! Si met paske li te renmen alsiyis. Jan w rele? M rele Wildor. Moun konn rele Wildor. Ebyen e byen fèt moun pa konn rele Wildor, poutèt sa m rele Wildor. Silans, ebyen e byen vye bèt nou ye. E demwazèl la mwen plis serye la. M ta pale demwazèl la anvan. A wi, ap m pale avè l. Jan w rele? Pa fye lòm. Pa fye lòm, yes. Non, mèt la, non pa m nan e. Bon, m vin, m jodi a m vin nan tab, nan, ok, la m gen tab 1 jiska tab 7, ki bagay. Ey, la gen travay nan men jodi a. Jan ki nan nou kòmanse? Mwen nan tab 3. Tab 3, kounye a paske ou konnen. A wi? 4, 5. Ok. Mèt la, a pa se li menm k ap di w ki tab pou bay. Ou kwè se w mèt. Silans, silans. 0 plis 4. 0 plis 4, 4. Ey, wi, m kòmanse fò, m kòmanse fò. 7 plis 4. 7 plis 4, mèt la. Wi la. Wi, ou menm. Wi, mèt la. Kisa m t ap di a? E? 2. Kisa m t ap di a? Ou di ap bay ti balon avèk inè. Ki lè ki tan ye la? E de kesyon m te poze. Ok, ou di youn, menm si l pa bon. E lòt la? Ou di ap bay 4, ou di w ap bay kreyasyon avèk 10 è diswa. 10 è diswa? Wi. E sa m te di? Kiyès ki ekri sa nan tablo a? E? Kiyès ki ekri sa nan tablo a? Mèt la, sa nan mwen la, ki jan rele ankò silvouplè? Mèt la, mèt la, e, ba li menm, paske depi vin la mwen e dòmi ase vin dòmi. Fò ta di, e nan nwit ase i mache. Lè fini, se ti pa nou sèlman y ap fè. M pa lòt mèt ki te, ki ta ap ap Non mèt la, yon kesyon pou sa, sa nan mwen la, ki jan rele ankò? On batwèl. M pa rele w ba, m pa mande w si batwèl. Sa w ap ekri a, ki jan rele ankò? Makè, krè. Ebyen makè a k ekri sou tablo a. Fè l ekri l pou mwen. Fè makè a ekri. Ekri, ekri san makè a mwen. Ebyen mwen k ekri l. Ekri, ekri san makè. Mwen k ekri l. Fèmen dan w. Jenika, vyen. 7 plis 4. Depi sou pwent fè i, ou pa fè i ou. Sa w ekri la? 11. Vwala, ou te ka fè 60, 71, men, e ou te fè tou de menm jan, ou te fè yon fon sèl. Chita. Epi m ap tann ou lè w pou fè pa w la pou mwen. M ap pote bòs don la pou li. Mwen pa fye non. Pa fye Pa fye nonm. Wi. Avan 3. 12 plis 5. 5 plis 12. Hey. Pa fye nonm. Wi, mèt la. Sa w ekri la? An? Kòm ou di e sa l bay, pa mande nan klas la. Wi, mesye dam. Èske sa Pa fye lòm. Pa fye lòm mete a bon? Non. Non. Wi, mèt la. Li bon. Mwen m sètifye li bon, li byen ekri l. Sa fè l bon. Mèt la. Paske si w met ekri, paske m konnen yon pwofesè p ap janm ekri yon bagay pou li pa bon, pou li pa konn sa l ekri a. M kwè w konn sa w ekri a, ki fè w ekri. Eben, m konn sa m ekri a, sa fè m ekri, pa ki men rezilta l bay la, e pa li li ye. Jan e pa li, mèt la bon m di w, m oke. 5 plis 12, ou konnen est égal à 44. Poukisa? Enben konte pou w wè. Non, genlè fransè m pale avè nou. Poukisa? Ebyen, gade mèt la. Eskize m wi, ou te mete l an kreyòl, mete l an fransè. Poukwa non? Wi. La, li pa an fransè. Sa an fransè li ye mèt la. Non. Ebyen mèt la, si toutfwa l mete li, ou wè l mal mete, ou menm ba l rezilta. M pa bay rezilta. Mèt la. Fò nou aprann. Si ke w pa bay, e konnen w pa konnen l. E paw la k pa tèlman bon. Petèt ou mete yon ti kwa. Pa m nan pa yon ti kwa mèt la. Kwa e nan se misye li rete mèt la. Sa vle di, bon m di w, m konprann li si te ka fè 17, men kòm la vle di 17 mouri. Non. Ou met 3 pou li. 17 pa mouri. La m vle di w, 5 e plis 3 egal a. Sa m di w 5 e plis 3 fè mouri. Non. Kounya la vin retounen a mouri a. Se ke la Chita! Kounya Chita! Ou te kite mwen kote w ap vin pran pòz, w ap vin pran vin egare lè. Si te mouri, t ap nan simityè, t ap nan kav. Mèt la. Wi, mèt sa, se ke la vann 12 000 pèsòn, ou vini a 5 plis 12. 5 plis 12. Kwa vle di, lè w gen 12, lè w gen 5, ou met 12 sou li. Egal a konbyen? 44. Chita. Nou tout gen lè sòt. Sèt demwazèl la pa pale. Vyen. Avans sou mwa silvouplè. Rapid. 5 plis 12 egal a konbyen? Li fè rapid. Se pou poukwa tiyèl la konsa? Vwala. 5 plis 12 egal a 17. Poukisa w pa t mete l depi talè a? Poukisa w pa t mete? Gade mwen pou mete l. E paske w pa t konnen. Se paske m pa t konnen. Wi. M pa konnen 5 plis 12 egal a 17. Mèt la se yon bagay m pa. Lè w fè madanm ou fè manje, konbyen grenn diri ou ba l fè manje? M pa ba l grenn diri. M bay madanm mwen 15 goud PHT al nan mache. Ok. Lè w ba li 15 goud PHT ou liv diri, nan liv diri a konbyen grenn diri ki vin ladan? Nan liv diri a? Wi. M pa konnen. Men jan yo mezire l la. Ey, lè m bay 15 goud la, m bay 3 kòb. Yo menm yo ban m. Nenpòt 78, 99, 98. Epi, e la pou wè. Koulye a la, si w met 5 sou tablo a, w met yon ti kwa, egal a 12, kounye a fè 44. Paske li pa ka met 17. Pandansetan, men gwòsè 12 la, men pwen 5 la. Kounye a, kòmanse retire ti moso, ti moso, ti moso, epi kote l wè se pa 44 li bay. Men sa w pa ka konprann nan. Lè fini met 3 pou rès la ankò. Sa vle di rès la yo mouri. Men sa m vle di w. Ou gen 12, ou retire 6, li reste 6. Pa vre? Lè w gen 5, ou fè 4 moun kado. Li pa reste youn. Men youn nan ou mete a, ou met 7 la, ka ou met 1 an nan youn nan te rete a. Li fè 7, li fè 7. Li pa fè 7 paske 6 la, men 4 la, m pran youn sou li, m voye 3 ale. Men 7 la la ka 1, te pran sou 5 la, mete yon kesyon mèt la, yon kesyon, yon kesyon, yon kesyon. Pa yon kesyon. Kijan w fè dekole 1 an nan 5 la ou mete l sou 7 la? Paske m divize antre 3. Kijan w fè divize l? Kijan w fè retire l sou li? Non, nan sa l gen rezon, li byen bay li, li gen rezon. Sony! Bravo. Wi mèt la. 8 plis 8. E. Se elèv. Oh. Men elèv sa menm pa gen prensip pou mwen. Nou pa twò m te va, nou pa twò m te va o tablo. Ou la ou krese pye w la wè la e pa madigra la non. E bay devwa, pa m nan te bon e pa. Bon, ban m ti wòch ou t ap ekri a mèt la. M pa ap ekri a wòch. E ban m ti bagay mò w t ap ekri a, ti bagay blan. E. 4. Kote w te bon m lan mèt la? Ouvè bouch ou non pou w poze m kesyon an. 8 plis 8 Sony. E. 8. Plis 8. Men mèt la, e sa m ap di w la, ou s on moun ou pa ka, ou pa gen kontwòl tèt ou, ou pa gen kontwòl sa w ap fè a. Si w ta di la gen 8, pa vre mèt la? La gon kwa. La tounen gon 8 la ankò la gen 2 ti baton. Kalkile w si w ta pran 1 ti baton, 2 ti baton, 3 ti baton, 4 ti baton, 5 ti baton, 6 ti baton. Enben li egal a 6. Li egal a 6 mèt la. Ou prèske rive. Men ou konnen lè w fè, lè w pran 8, ou li 2 ti baton, 4 ti baton, 5 ti baton, 6 ti baton. E ou lè w pran 2 ti baton, 4 ti baton, 6 ti baton. Men nan kò w pran yn ti baton. Ou konprann? Yn ti baton w pran nan kò, w ap mete nan vant, w ap met 6 la. Ebyen mèt la, m konprann, m konprann sa w ta di a. Ou ta di m 8, 8, sa e, on kwa ou te fè konsa mèt la. On kwa. A di ou vin pran tèt li ou kwaze l konsa, ou kwaze l konsa. Wi. Sa di vin fè on 8. Wi. A di kounye a w ap vin di, enben e sa m ap di w la, ou wè kote m wè m pi fò pase w mèt la. Wi. A di kounye a, ou desann 1 ti baton, ou moute 2 ti baton, ou fè konsa 3 ti baton, sa fè 4 ti baton. Kounye a, sa avè sa vini 8 ti baton plis 2 sa fè 10, a di m te fè on erè. A di i te plis 4 ankò. A di, kounye a i vini, mwen, m pi fò pase w. Kounye a i vini 10. Vwala. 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 E sa m di mèt la, m di mèt la. Wi, ou resi fè on bagay, ou resi Non, m di mèt la sa, mwen menm, mwen menm fò, mwen menm pou mèt la m vin la. E poutèt nou menm vin akonpanye nou. Men ni mèt la. Eskize mesye. Tom, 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 ou sòt ou. Mèt la, m dakò m sòt, m pi fò pase w, e konsa. Sa yon sa w wè, m fò. Wi, m fò, m fò. M fò anpil. Mèt la pa konn sa l ap ekri a. Ebyen, sa n ap di la, lè nou menm nou la, pa kale zye nou. Egal a 16. 8 plis 8 egal a? 16. Mèt la, m tounen, ou tounen nan menm bagay sa ankò. Ou nan ok, silans. Ou konn sa fè l 16? Lè w gen 8, yo ba w 8 met sou li. Konte konbyen l fè? Egal a 8, paske 2 menm jan an, wi. E menm jan an, wi, e vre. E menm jan an, wi. Ok, silans. Silans. Ok. 2 8 pa ka fè 16 e 8 pou 8. 8 pou 8, li ret 8. Wè, m gen pou mennen nan direksyon egal a 16. Mèt la, yn kesyon. Bon, w te konnen l konsa epi w te vle moun al poze kesyon, w pa t mete l ou menm? Jiska prezan, mwen m fò deja. M pwofesyonèl. Matematik. Ou matematik, ou pi fò pase m? Wi. M sou tablo a m ta wè. Mèt la ou pi fò. Vwala. Men mèt la, ou pa ka pi fò pase m. Mwen chak jou m met deyodoran, ou p ap janm pa pi fò pase m. Mwen m toujou met deyodoran anba bwa m. W ap toujou pi fò. Men, ou konn ki pale? Ou di w fò mèt la, w ap toujou pi fò. Pase nou menm la matyè de, nou p ap met deyodoran, w ap toujou pi fò. Sa ki gen nan klas sa nan Jezi. Ou menm ou di w fò ke tout moun. Wi, mwen fò. Mwen fò. Ou menm? Mwen fò. Mwen fò. M pral ba w divizyon. Wi. Mwen konnen fò pou divizyon wi. Ou prè? Wi. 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 Divizyon. On divizyon. Ou di bagay two fasil. Wi, two fasil. 10 divizyon a 2. Divizyon a 2. Mèt la, bon m tan m kontwole bagay la. Leve kanpe, kanpe! 10 divize pa 2. Sa on ti bagay fasil, mèt la. On ti bagay fasil. Egal 1000. 1000. Poukisa l 1000? Oh! Paske la gon zewo, pa vre? La gon ti baton, la gon lòt, la gon lòt. La gon 2. Kounye a la, si w pral fè yon desen, ou pran 2 a, ou kole l la, ou fè yon gwo zewo. Kounye a nan gwo zewo a, ou pran ti baton sa, ou retounen la, ou mete yon ti pwent sou li. Fè yon lòt zewo. Kounye a pran sa, mete l devan l. Fè yon 1000. Kot sa w pa ka konprann? Kot sa w pa ka konprann nan mèt la? Èske e likid la w bwè pou e pou sòt la mèt la? Ou wè, m pa pale anpil avè w non. Oh! M pa, ou wè jodi a m te vle sou pale fransè, m pale kreyòl ansanm avè nou. M pa pale fransè paske pwofesè, mèt fransè a. Ou pa t vin pou fransè tou? Fèmen dan w. Oh, mèt la. Ou pa pwofesè vre non. Silans! Ou ka di. Silans! Mèt fransè a. Ok. Mèt la, li sanble w bliye sa w t ap di a. M pa konprann ou. Si w ap pale avè, si w wè, ou rele elèv la. Silans! Mèt fransè a ap vini. An e vre, ti dam. Ou wè jodi a m pa vin pou m pale anpil. Ou wè m pèdi tan m pa pale anpil avè sòt sa epi sòt sa. Se ti demwazèl la t bon. Li ban m 2 rezilta bon. M pa bon. Ou bon. M pa bon. Ou gen 10 divize pa 2. Wi. Egal a konbyen? Egal a 1000. Sa k fè la 1000? Men mèt la. Li pa ka 1000. Bon. Bon makè a. Bon mwen janm te mete l la mwen menm. M ta rete demwazèl la, w ap vini. Ou wè m fè tout sa ou. Vwala. Bon mete l pi dwat pou ou. Wi. Men, ou gen 10. Wi. Ou divize l pa 2. Wi. Egal a konbyen? Egal a 5. Mèt la, yon kesyon. Yon kesyon, mèt la. Yon kesyon. Ale. Èske ou konn vòlè? Èske ou konn vòlè? Poukisa kesyon an? Pourquoi tu poses-moi les questions? Men poukisa ou vin vòlè bagay moun la? Direktè, èske pa kòb direktè ap peye w pou ba yon devwa? Kòman? Alèz? Mwen pa ka vòlè 7 pwen sou direktè a? Si w bay 10, divize pa 2, epi lè w vin met 5, kote w gentan ale avèk lòt 7 la? Ki 7? Si w gen 10, Wi. Ou separe bay 2 moun. Wi. Jan w separe l? Egal ego. W ap bay chak moun 5. Enben, egal a 5. Men non, paske divize w divize l, si w gen 10 ou retire 2 ladan, ret 9. Men 9, ou retounen retire 1 ti baton sa w mete la. Y ap rete 7. Kote w al avèk 7 la? 7 la, kote w al avè l? Ou voye l nan pòch ou? E sa k te rete ata? Ou vini la ou met 5. Kot 7 la? 7 ki ou fè 10 la? Kote? Kote sa pou te fè dat sa? Mettez-vous, messieurs. Elèv sa Les maîtres, les français, pourquoi la Non, mèt la fè m fache. Se kòb ou yo peye w. Bay bagay la, ou pa ka vin vòlè bagay direktè a met nan pòch ou. Les maîtres, les français vin twa nan klas. Twa, le monde, monsieur, les pose les questions. Les maîtres est bon résultat. Les messieurs, nous va poser une question. Allez, maître. Les professeurs, viens avec moi. Je vais expliquer quelque chose. Je voulais répondre les questions. Français, Les oui, oui. Français, n ap pale ak moun nou konn bò isit la. Sa va français pa m nan. Ok. E kou français a manmzèl la poko ba nou. Lè manmzèl lè vini twa lè klas, lè manmzèl bay twa lè français, ok? Manmzèl lè fè lè mal lakay mwen. Pourquoi? Pourquoi? Paske kwa yo kwaze. Aujourd'hui, j'ai faim. Je vais à la maison Ok. très vite. Question pour toi, Sony. Lè tu dis le j'ai faim, qu'est-ce que veut dire? Men sa, qu'est-ce que veut dire? Ah oui. Kòmsi m di lafen an t ap vini de pa manje, m vle al lakay. Non. Sa m di w la, ou fèmen bouch ou, ok, silans, silans. Lè manmzèl ap antre nan klas, le monde kounye a. Men kounye a, w ap chita w poze. Yeah. A di w fin pale w bouke. Bon ti dlo pwofesè. Fò. Fò. Wi, wi, ou fò. Depi sou djakèt ki sou ou tou. Hey, sa pa djakèt. Sa rele vès. Bon, mèt la met kòlò se djakèt. Tèlman enbesil. Mesye, mèt la genlè gen kòb wi. Menm kòl li an lò. Woy. Pa gwosè bout bagay ki Bon bagay, bon bagay. Ou gen pete nan bouch la ou. Attends, c'est là. Mèt la. Bonjour. Oh. Ok. Yo bon. Jan elèv sa yo fè. Bon. Ou pa janm yo chita la paske m la. Yo tèlman dezòd, ou pa tande yo t ap di yo bo, yo bo. Mezanmi pou la. Mezanmi, men ki moun ou tande di yo bo a? Nou pa, sa pou, oh bon, e nan fim m konn gade wi mezanmi. Men sa ti liv la ke t ap chache nan men ti demwazèl la. Men lò. Hey! Liv la. Wi lò. Wi lò pa dòmi. Wi lò. Men. Ale. Hey! Sa n ap fè a, Oh, mèt la. Mwen ou pa telefòn ak tèt ou la, W ap vin fè matmwazèl ranste sou moun la frè m. Man, e wi, lòk enstwi m wi. Defo sa a kite lakay ou tande. Enstwi m, enstwi m. Pa k ap manman telefòn nan pòch moun monchè. Mezanmi nou gentan mal lakay mwen manje ti pa nou an nou jezi woy. Kote ti liv la? Men la san manje m gentan gen 57 Timoun, inèdtan m te la woy. prepare yon bon ti bagay pou nou. Espageti. Espageti. Di alalo. Men manje nou menm plis nou bezwen nan lekòl sa. Talè pou dabò ou menm ki bon ti bagay ou prepare pou nou? Maymouna ble. Vèb. Maymouna kalalou. Moun nan prepare yon vèb pou moun li di konsa li prepare yon bon ti bagay. Vèb la yon bon ti bagay. Konbyen li k ap fè li k ap chante la ankò? Je tous les doués les mois. M konprann sa, se fransè. Wè, m ap fè 100 sou 100. Nou fò nan fransè a, wi. E sa nou fè. Mwen m ap fè 100 sou 100, mwen m ap fè 200 sou 200, paske sa li gentan bay la m gentan konnen. Si m vle m ka al esplike w li. Si m vle la kounya la ou gade m nan je m bat je m di w sa y ap ekri a. Wi pa fè lòt sèl m konnen sa. M konnen w fò. Mwen sou tablo mwen mwen k ap pale anpil la. M konnen mwen si gon moun ki fò nan klas la la se mwen menm. W ap toujou pi fò. Wi, li fè twòp bri nan sal la, mèt la ap ekri. Pwofesè. Èske ou kwè lè m avèk ou? Paske m tande, m tande lè m t ap dòmi an, m tande vini fè yon ti bo pou mwen. Non, pa nou p ap janm konn sa k ap pase a. Nan wè yo pran pòz matmwazèl avèk yo sa pou yo ka renmen. Hey! Madmwazèl la fè nou, nou t ap ekipe, ou mèt ekipe avè w. Lè madmwazèl ap poze l twa kesyon de le vèb prezan. Madmwazèl la, ban m poze w kesyon. Ou menm k ap bay vèb la oubyen valpa sa? Se pwofesè w li ye wi. Men non, li te gentan Silans! Li te gentan fè tete la la, fè l chita. M pa pale. Li pa ka vin jape nan zòrèy nou. Ton pa, si madmwazèl la poze m kesyon, m ap ka reponn li. Oh, e sa, madmwazèl la, poze kesyon. Poze kesyon. La di je. Wi. Je. Non, la pa di je. La pa di je. Je. Paske la, se yon ti baton la vini fè yon ti kwa sou tèt li, mete yon e dèyè l. Kote ou wè la di je? Èske ou wè la di je? La, kote ki di je a la? Kote, men èske yon je ka kole la? Kote ou pase di konsa, ou di konsa ou wè tablo gen je ladan. Bondye pa bay tablo je. Bondye moun avèk bèt li bay je. Kote ou wè la gen je? Ou wè la moun nan fè yon ti baton. Li vin la li mete yon ti kwa sou li la, li fè yon e dèyè ou di je. Nou nève m nan klas la. Oh, kote ou wè la di je? Konsa, konsa, Genlè nan ti malis la pou m aprann nou toujou, nan ti malis la. Paske nou menm elèv sa yo nou bay nou, nou bay nou tèt fè mal. Pa menm pou egare, kote la di je? Sa fè tou yon pwofesè, yon mèt pa ka janm ka dire tan l ap viv la. Nou fè l pale twòp. Ok, Sony, kanpe. Kanpe Sony, ou pi dezòd. Ou menm m ap poze premye kesyon la. Ou wè madmwazèl, ou wè madmwazèl la tounen nan bouda m ankò. Li ale li retounen nan kò l. Li ale li retounen nan bouda m. Kòmsi gade nan tout elèv ki la se mwen chwazi pou e mwen m dèyè nèt, mwen m dèyè nèt. Paske ou pi granmoun ou pi dezòd. Tande ou tande yon ap 5 an kounya n ap di elèv ki frekan, elèv pa janm frekan men madmwazèl ki toujou antre nan je elèv. Ann ale. Le madigra frappe sa corde. E. Ok, wè, mwen wè egare ou ye, gade imaj la byen. Men madmwazèl ou pa ka di m madigra menm si ou wè, menm si ou wè m poko achte linifòm nan men m pa ka madigra devan w. Pou w di m le madigra, e, tounen di ankò m tande. Le madigra frappe sa corde. Le madi, kounya di m madigra pou m mare a kòd. Kijan m pral jwenn madigra pou m mare a kòd la? M pa yon madigra, m ap nan wòl moun mwen. Kijan m m tande wòl pou m madigra pou m mare m a kòd? Si gen pou madigra, e towo bèf sa k pote l ap madigra. E li pa konn anyen. Si. Ok. Le madigra frappe la corde. Kiyès frappe la corde? Kiyès frappe la corde? Kòm se kòd. Frap lakòd se tankou lè, se tankou lè moun nan rara wè rale kòd la, i pow, i fon gwo bri, sa rele frap lakòd. Bravo. Avèk lè moun ap sote kòd tou. Bravo. Li reponn kesyon an. M ap fè sans sou sa. Li reponn kesyon an. Pa m nan pa pi bon ke ou. Ok. Sony m poko fin avè w non. E mwen m poko fin avè w tou non madmwazèl. Mwen m ap tann ou, m ap tann ou men si sa w di m la pou m ede w. Kisa w ap ede m nan? Mwen k ap ede w. M ap ede w. M ap ede w. Se w menm ki gon liv nan men w ap, se w menm ki gon liv nan men w ap bay manti. W ap di m olè madigra e sa kòd. M pa gen madigra. Sony, qui es-tu? Je suis son âme qui vient au l'école. Di l an kreyòl pou li, se w nonm ki vin nan kò. Il y a une fête à l'école. Il y a une paf à l'école. Men madmwazèl la w ap bay manti. Kòman m pa bay manti? Si lè Sony t ap fèt la m te la e lakay li te fèt, kijan w di fèt nan lekòl? Men li pa t fèt la a lekòl la. Il y a une fête à l'école. Men ni. Yon fèt ki gen lekòl la. Il y a une fête. Men non mèt la, si w ap di il y a une fête à l'école, w ap di il y a une fête à l'école, ou di il y a une fête à l'école, sa vle di Sony fèt la nan lekòl la. Pa gen moun egare la madmwazèl. Mezanmi manman m te gen kay wi lè li t ap fè m. Manman m pa ta ka janm vin fè m nan yon lekòl non. Nou pran vag. Sony pase devan. Mwen tou, m tou pre. Mwen dakò, Men mwen madmwazèl, men mwen. Li te fè la pou al deja. M pa menm konn sa w vin grate tire lakay. Madmwazèl la, pa leve dòt nan figi m non. M ap regle w deyò. M ap kase patou lè w vin grate tire lakay. Wè sa son bon ti bagay. Le pic nique sera akinik. Le pic sera akinik. Le pique-nique sera. Se, wè, menm tenten nou fè m ap. Menm tenten nou fè m ap pale. Le pic. Le pic. Nique. Nique. Se, sera. Sera fra. Se fera. Se fera. Sa pou m fè avè w Sony? Sa pou m fè avè w Sony? Bondye. Sony se kesyon m poze w wi. Sony se kesyon m poze w. Baba.